Jodi a se mèkredi 17 me, se jounen anseyan yo, se fèt anseyan yo. E anseyan yo ap make jounen sa nan yon kontèks ki patikilyèman difisil, Guerrier, paske depi pratikman yon mwa la, yo an grèv, sitou sa ki nan lekòl piblik yo. E nou te eksplike sa deja semèn dènyè. Moun ki gwo pèdan, moun ki peye frè a, se elèv yo. Paske se vrè, pwofesè yo an grèv, y ap reklame des arriérés de salaire, y ap reklame de meilleures conditions de travail, men an menm tan tou, si yo fè 3 mwa yo pa mete pwent pye yo nan sal klas yo, y ap touche kanmenm, to ou ta. Alò ke timoun yo yo menm ki te dwe ap swiv kou nòmalman swa pou al patisipe nan egzamen ofisyèl yo oubyen tou kareman pou kapab pase a yon klas siperyè, donk yo gen de nosyon yo tou pa wè sou ane akademik lan. Donk, vrèman, kategori moun ki viktim nan se elèv yo. Menm si gen moun ki kwè ke lojik la ta vle si w an grèv, ou pa vin travay, ou pa ta dwe touche tou. Ki sa l ta dwe ye? Jan sa ye pou anplwaye ki nan faktori yo. Paske lè anplwaye sa yo pran lari, lè yo ap manifeste, y ap fè pase de revandikasyon, jou sa yo pa vin travay la, yo pa touche pou li tou. Enben yo menm yo se pa jou yo peye yo. Gen moun ki ta kapab di tou, si pwofesè yo fè 2, 3 mwa yo pa met pwent pye yo nan sal klas, donk yo pa oblije touche. Bon, sa se tout yon deba. Men mwen menm, mwen te pati di prensip jeneral ki vle ke depi moun nan travay, ou dwe l, fò w peye l. Li pa nòmal pou yon moun pase 12 mwa, pou l pase 24 mwa, epi pou l pa touche yon santim, alòske se de sa l ap fè ale viv. Brèf, se te yon parantèz, se te yon fenèt, men se te yon fason tou pou n swete tout anseyan ayisyen sou tout teritwa nasyonal la yon bòn fèt. Se vre sitiyasyon an difisil, men kontinye goumen pou sa n kwè, petèt ke demen miyò nou tout ap reve a, yon jou la jou. Demen se 18 me, Lydie Alexandre, Guerrier Dieuseul, 18 me sa l ap make 220 tièm anivèsè kreyasyon drapo ayisyen an. An tan nòmal, vil Akayè te dwe an trans, an efèvesans si w vle, pa rapò a preparatif pou make jounen 18 me sa a. Paske listwa rapòte, se la premye drapo ayisyen an te koud. Si byen ke sinon komin Akayè se Cité du Drapeau. Men eksepsyonèlman, ane sa a, gouvèneman ayisyen an ki gen nan tèt li Doktè Ariel Henry deside al fete fèt drapo a nan nò peyi a, patikilyèman nan Kap Ayisyen avèk Limonad. Se yon desizyon ki soulve gwo deba nan mitan sosyete ayisyèn nan. Gen moun ki kwè ke yon desizyon parèy se krache sou istwa peyi a, se desakralize, si w vle, dat istorik sa a e ki se yon dat ki d'une importance capitale pou Ayisyen ak Ayisyèn. Gen lòt moun tou ki vini avèk de lòt agiman. Au niveau du gouvernement, kèlkeswa sa ou ta ka tante avanse pou w eksplike desizyon an, gon grenn bagay n ap retni. Gouvèneman pa ale Akayè paske tou senpleman genyen yon kafou lanmò ki rele Kanaran. Pa gen deba sou sa. Men gen moun ki ta ka ale pi lwen tou pou di w ke Ariel Henry li menm deside jwe la carte de la prudence. Paske pandan 2 fwa, gen moun ki panse, gen moun ki estime premye minis lan te enpridan. Premyè fwa se te le 17 octobre 2021. Nou raple n kisa k te pase o nivo de Pon Wouj. Yo di m se bon pye premye minis lan ki te sove l. Gon blag menm ki te fèt ki di premye minis lan tèlman ap kouri anba katouch, se lè l rive nan RO a, rezidans ofisyèl la, li rann li kont gon grenn soulye l ki pa la. Bob te lage bagay sa. Bob, ok. Se Bob ki te fè blag la. Bob di, gon timoun ki jwenn grenn soulye a. Men premye minis lan tèlman di. Le premye janvye 2022, e anpil moun te di premye minis lan pa ale Gonayiv, paske lè Gonayiv kanpe anfas ou nan kad yon opozisyon politik, bon, lè n di Gonayiv, n ap pale de mesye k ap fè politik yo, ou konprann, notamman ansyen senatè Youri Latortue avèk tout lòt moun ki nan opozisyon yo, e yo te sigjere, pa sigjere, konseye, je dirais, premye minis lan pa mete pwent pye l Gonayiv. E premye minis lan te di, bon, li bezwen wè sa k ap fè l pè a. E li te estime ke se Leta, Leta pa ka gen bout teren. Bon, menm si Jovenel Moïse li menm te pi pridan ke PM nan, li pa t janm met pye l. PM nan deside ale Gonayiv. E e pa mwen k ap aprann pèsonn anyen la, nou raple n sa k te pase Gonayiv. Ankò yon fwa, tout ofisyèl yo, m p ap ba w manti, se bon pye yo ki sove yo. Ou te wè yon foto chèf kabinè minis spò a? Haa! M pa t janm konnen Tòlbè Alexis te konn kouri konsa non. Ariel Henry podyab soti legliz la, pase bò plas dam nan pou l al rejwenn kòtèj li a. Se ajan de sekirite ki retire jilè pa bal pou bare PM nan wi. Ajan ap tonbe sou fas, ap kouri anba katouch wi. E m gen lenpresyon depi lè sa papa PM nan pridan tou, li pa mache san jilè. Li pa dakò moun ap vin retire jilè pou kouvri tèt li. PM nan tou mete jilè l. Bon, kas la, n ap tann nou wè l poko met kas la. Donk PM nan, se te bon pye l ki sove l ankò yon fwa nan Gonayiv. Men depi lò tou PM nan di a, tèt granmoun pa ka di, monchè, gen de risk nou p ap pran ankò, hein Guerrier? Wi, wi, wi. Ebyen, Akayè, fò w pase pa Kanaran, e lè w di Kanaran, ou wè tout sa ki karakterize l jodi a, notamman la question des gangs armés, de lè ou pran kafou Parc Olympique de l'Espoir nan ang wout nasyonal nimewo 1 e wout 9 la, pou rive jous Kanaran 70, pou tonbe Lafito pou lonje. Donk se vrèman de kafou ke moun yo ta kapab surnome kafou lanmò. Ebyen, o Kap Ayisyen, se sèten PM nan pral pran avyon. PM nan hors de danger, menm si gen de lòt ofisyèl gouvèneman tou ki gen dwa deside pase pa e Mòn Kabrit, men Mòn Kabrit la, li pa fin twò safe ke sa tou non. N a gentan pale de sa yon lòt jou. Mentnan, te gen yon grann kesyon pou di, èske moun Kap Ayisyen, moun nan Nò d'une façon générale, ap aksepte Ariel Henry al fete fèt drapo a nan Kap Ayisyen? Èske opozan politik Ariel Henry yo, entre guillemets, ap aksepte ke gouvèneman al selebre fèt drapo a o Kap Ayisyen? Ariel gen opozan? Se kesyon k ap poze, nou pa fòseman okouran. Tout je te rive sou yon nèg tankou Jean Charles Moïse. Ti mwen ap la loz. Jean Charles Moïse, si w vle, ou kapab di se yonn nan lidè o nivo di Nò. Paske nou raple n tout dènye mouvman popilè ki fèt yo. Donk kòman Moïse te revandike l, li te devan, ou konprann? Elatriye. Donk tout moun di, a! Yo pral wè kòman Ti Mòy pral kanpe pa rapò a sèt desizyon di gouvèneman. Menm si nou wè te gen ti pòs ki t ap fèt sou paj ofisyèl lidè a pou ap di, a, 18 novanm ap rete Okap, ap ret Vètyè, 18 me ap ret Akayè, ou konprann? Men se sa l ta dwe ye. Alèt bagay sila. Enben yè, Lydie Alexandre, lidè a reyaji. Lidè a di, an, n ap tann pou m al nan bare gouvènman, vyolans ap fèt, talè w tande voye wòch, bal tire, deblozay pete, nan yon kontèks kote lis ap soti, moun ap sanksyone pou rapò yo genyen avèk gang, pou kòripsyon, pou vyolans elatriye, talè non m al nan lis. Kè di sa, senatè Ti Mòy di nou pap 6. Wi, men ki rapò sa gen avè l? Pèlpè. Ou pa gen nimewo senatè a, li di? Non, m pa gen nimewo l. Ok. Paske m ta renmen konnen, paske Moïse Jean Charles fè tout jiska septanm ane dènyè, Moïse Jean Charles se te lidè ki toujou nan manifestasyon. E kèlkeswa manifestasyon k ap fèt, jou istorik yo, se te jou ki te toujou retni pou opozisyon, antre gimè a, e patikilyèman Moïse Jean Charles pou te òganize. Ke se swa te 18, nou sonje Vètyè, te gon epòk Moïse Jean Charles ale menm, li retire drapo ble e wouj lan, li mete yon drapo nwa e wouj. Mentnan, èske se kounye a Moïse Jean Charles rann li kont ke fòk yo respekte 18 me a? Men lè sa a, pwobableman, potko genyen cette question de sanction internationale. Ey, sanksyon, nèg yo pè. Ah, men se sanksyon. Kounye a la, men sa m twouve k biza, se ke entèlijamman, Lydie Alexandre, kesyon ta ka poze. Èske se kapasite Moy pa genyen pou l mobilize ekip li o nivo di Nò pou fè echèk a desizyon sa a, oubyen se pè l pè pou demen maten, pou Kanada oubyen pou Lèzetazini pa soti yon lis kote l sanksyone Jean Charles Moïse paske l ap finanse vyolans oubyen l ap ankouraje vyolans, oubyen m pa konnen, kèlkeswa sa ou ta ka itilize. Non men tande, Moïse Jean Charles se yon moun ki pa bay ameriken regle anyen pou li, ankò mwens Kanada, paske l toujou ap klewonnen moun sa yo se enperyalis, sa vle di, m pa, poukisa pou Moïse Jean Charles ta krenn yon sanksyon amerikèn oubyen kanadyèn, alòske li toujou ap pwone ke yo prale vè la Russie, vè la gauche. Wi, men l di w sa wi. It's something wrong. Li di konsa ke moun ki panse ke l pral pran anfas gouvènman an, swa pou fè dezòd oubyen mete moun nan lari pou moun al gate aktivite moun. Yo t ap ri li. Yo t ap ri li paske li p ap pran nan pyèj sa a. Li p ap pran nan pyèj sa a. Se bizarre. Bon, ou ka deside sa w vle. Ou ka deside panse, di sa w vle. An mwen, an gade mwen mwen. M pa vle fè konfli, m pa rantre nan konfli. Moun k ap atake m yo, jounalis k ap travay nan seri de pati, mwen ta renmen Moïse Jean Charles pran zam, tire sou moun, voye wòch, kraze boutèy, aprè yo ta pral di Moïse Jean Charles gen konpòtman bandi. Yo pa sanksyone m nan dwòg, yo pa sanksyone m nan zam, yo pa sanksyone m nan lajan. Kounye a, y ap chache mwayen, yo menm ankò, pou nou voye m nan konfli. Alòske, menm tande, pa gen anyen nan nò non. Anbasad amerikèn gentan met yon nòt deyò, pou moun pa vin nan nò. Anbasad amerikèn, m pa konprann nòt sa non. Lè w di pou moun pa vin nan nò, tèlman gen kout zam k ap tire. Ki bò? Ki bò? Ki bò? N ap pran pretèks. Ebyen, nou deranje kabann nan. Moyiz Jan Chal p ap kouche sou kabann sa a. Li p ap kouche sou li. Moyiz Jan Chal p ap kouche. Nou p ap sis. Nou p ap sis. Dayè, pèp mwen renmen m. Lè m pale ak pèp mwen, yo mande, yo pran timoun. Nou travèse lari. E nou travèse lari pou kò nou. E nou pa genyen machin ki frape nou. Men sa politik nou, N ap raple nou, n ap raple nou, pa pli ta, kilè sware an blan te òganize? Se pa, e pa an desanm? Je me souviens pas la date exacte. Out. An out. Si m pa twonpe m. Lè sa a. Alò, out 2022, si m pa twonpe m. Wi. Gen yon pwojektè ki limen sou Okap pou yo kòmanse fè Le Cap tounen yon destinasyon touristik. Bon, l te deja li, sof ke yo te vle fè konprann ke pa rapò a reyalite Kap Ayisyen, donk pa rapò a reyalite peyi a, donk se vrèman yon peyi anndan yon lòt peyi. Jisteman. Ya, donk si tout peyi a envivab, men Kap Ayisyen, donk se kanmenm dènye refij la. Se konsa yo te prezante l dan la pèsepsyon. Donk ou vle di li di aprè sa, te gen gwo manifestasyon, gwo Pi fò anpil antrepriz kraze e Moïse Jean Charles te revandike l. Bon, lè w di revandike, revandike vyolans oubyen mouvman ki te fèt yo? Li te revandike, m p ap di vyolans lan, mouvman ki te fèt la, manifestasyon ki te òganize an. Li te revandike l, malgre, menm si, bon, yo toujou di ke se enfiltrasyon, gen plizyè antrepriz ki te kraze. Men mentnan, je ne comprends pas pourquoi que Moïse Jean Charles fon volte-face oubyen m ta ka di ke l ap rale kò l dèyè oubyen l ap mayi moulen kò l. Men kounye a, ann eseye konprann deklarasyon lidè a. Èske gen moun ki te panse ke lidè a ta pral itilize de sivil pou atake gouvènman oubyen kòtèj ofisyèl la? Mwen, m pa panse sa. Paske pou mwen menm, wi, Sa se pa Moïse Jean Charles. Sa pa Moïse Jean Charles. Pou mwen menm. Wi, men sa se pa Moïse Jean Charles. Yo ka panse ke li ta pral mete manifestasyon. Vwala, e se la. E sa fè m di w, ann eseye konprann deklarasyon, e se la. Kounye a la, èske gen moun ki panse ke Moïse Jean Charles te ka pwofite de prezans pouvwa, de prezans gouvèneman nan Nò a, nan okazyon selebrasyon drapo a, pou mete patizan l deyò epi pou l eksprime sa l konn abitye eksprime jeneralman, swa dezakò l avèk gouvèneman an, swa ralbòl li e parapò avèk enjerans kominote entènasyonal la nan sa peyi a ap konnen la, swa tou pou eksplike pozisyon l klèman. Ou konprann? Li kapab yon demonstrasyon de fòs tou. Pandan pouvwa nan Nò a, epi Mòy te gen dwa mobilize moun li, epi l met manifestasyon deyò. Epi menm. Li pa t fòseman yon manifestasyon ki petèt emaye de vyolans. Li pa fòseman sa. Alò, men menm ta, men menm ta wè l tou nan sans ke Moïse Jean Charles kòm yon patriyòt te ka mande Ariel pou yo respekte chak senbòl, senbòl yo. 18 me li gon kote l òganize, 18 novanm li gon kote yo òganize chak aktivite yo. Wi, m panse fò nou klè nan deba. Si Moïse Jean Charles reponn, tande byen wi, si Moïse Jean Charles reponn moun ki di fòk li anpeche Ariel vini yo, e kòman w ka anpeche Ariel vini? Se bloke wout, se boule stann, se fè yon ekip bagay, e pa vre? Klè. Sa yo toujou konn fè. Men si l reponn sa kèlkepa, ou ka di deklarasyon l lan gen sans wi. Li gen dwa di l p ap pran wout sa. Ou ka toujou fè tout lòt konsiderasyon w vle aprè. M pa konn si w konprann Guerrier. Ou ka toujou fè tout lòt konsiderasyon w vle. Men si pa egzanp gen de moun ki mande misye, fòk li bloke Ariel. Fòk li anpeche Ariel vin nan Nò. Men kòman ou pral anpeche Ariel vin nan Nò ki gen tout sa w konnen dèyè l kòm arsenal de sécurité. Li genyen lame, li genyen lapolis. Donk se ta bare wout, oubyen se ta fè, oubyen mete de barikad si w vle de manyè estratejik, se ta anpeche stang nan konstwi, elatriye. Men pou w fè sa yo, fè m konfyans, se pa avèk yon fèy bwa non w pral fè yo. Ou konprann? Donk jeneralman lè mouvman sa yo fèt, nou konn kòman sa te ye. Ariel ta pral Gonayiv le premye janvye 2022. Mes chers amis, m fè wout la lavèy. Ou konn depi ki lè yo kòmanse bloke, depi ki lè yo kòmanse bloke wout la? Yo kòmanse bloke wout la depi Kafou Ponsonde jous rive Gonayiv. Lè m di w bloke a, bon bloke k gen nen nan figi l la wi. Gwo trelè, gwo kamyon. M pa konn si w konprann. Yo te finalman ale. Wi, bon, gouvènman itilize tout sa w konnen, ou konprann, fè divèsyon tou, paske lè ou panse gouvènman t ap sot tèl kote, l parèt tèl lòt kote, fè tout jimnastik, paske Ariel te detèmine pou l ale. Ou konprann? Lòt egzanp, èske n te sonje te gen yon stann sou Jovenel ki t ap konstwi Akayè? Rosemila Petit-Frère, majistra dalò, te entèveni. Paske l te di li menm kòm majistra, aktivite Akayè ap fèt, elatriye, patati patata, nou konn kòman sa te fini. Donk sa vle di kisa? Si ou di pou Moïse Jean Charles e bloke Ariel, li vle di sa l vle di a. Petèt ke se an reyaksyon a sa ki fè l gen deklarasyon sa. Men, an menm tan tou m rejwenn li di, èske prezans Ariel Henry te ka anpeche Moïse Jean Charles manifeste dans le Nord? M pa kwè sa. Okontrè! Okontrè! Se fyèf li. Se fyèf li. Ta dwe manifeste menm pou tou bay Ariel monnen pyès nan sans ke pou di Ariel nou pa bezwen w oubyen tou men ki pwoblèm nou gen avè w oubyen tou demisyone. M pa konnen, tou depan de kisa pozisyon pitit Desalin ye jodi a. Ankò plis li nan fyèf li. Ou konprann? Paske fò n fè dekantasyon an ant manifeste e vyolans lan. Wi. Paske manifeste. Byen ke nou konnen isi, jeneralman lè gen gwo manifestasyon kòman sa fini, men manifeste pa vle di vyolans tou non. Men l pa anonse manifestasyon tou. M pa okouran. M pa kwè. M p ap di l pa anonse, men mwen m pa okouran. Wi, m pa kwè. Ou konprann? M pa Ok. E gon sitwayen ki di nou ke, alò se pa Ariel ki pral fè Kap Ayisyen fete fèt drapo, paske toujou genyen, se yon tradisyon, toujou gen anpil bèl defile Kap Ayisyen. Wi men, ok, men seremoni ofisyèl la e Akayè l konn fèt. Se Akayè, jisteman. Se pou sa m ap pale. Si se pou fete drapo tout peyi a. Tout zòn yo fete. Paske mwen pèsonèlman, m te sonje lè mwen te nan lekòl primè. Mwen kwè jodi a e fèt Kafou wi. Ok, a chak fwa pral gen fèt drapo, yo mobilize timoun yo, moun yo abiye yon jan, defile fèt, konn gen majorèt yo rele sa? Wi. Nan lari, ap defile. Donk se vrèman gwo parad elatriye. M pa konn si w konprann. Wi, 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 wi. Donk mwen menm mwen di gen 2 nivo pou konprann pozisyon Moïse Jean Charles la, Moïse Jean Charles la padon, sans vouloir le défendre. Nan yon nivo, petèt divòse a vyolans. Paske si n voye l bare Ariel, bare Ariel di drese barikad, kraze stann, voye wòch, patati patata. Se sa n ta ka di. Men, nou fè sa deja pandan plizyè mwa, pandan plizyè ane, sa l bay? Sa l bay? Ki rezilta? Èske nou vle ke Moïse petèt mobilize ekip li pou al fè sa, men e aprè Ariel fin ale? Okap pral gran pèdan, menm jan sa te ye pandan lèzepizòd de peyi lòk. Ou konprann? Men kounye a la, èske tou Moïse pa t ka pwofite de prezans gouvèneman tou pou tou manifeste? Paske jeneralman, majorite gwo dat nan peyi a, ou konprann? Opozisyon an toujou kanpon janm ou. Li di te di si Moïse nan opozisyon, bon sa se ou. Ou konprann? Non men m mande si gen opozisyon, m pa konnen. Èske Moïse ak tout ekip li pa t ka pwofite la a, drapo wouj e nwa, drapo wouj e nwa rèd rèd, mobilize, enpi. Menm jan l te retire l vètyè. Menm devan kote Ariel ap pran lapawòl la, moun yo vin mase pankart nan men. Brandi drapo yo. Ou konprann? Laprès ap la, y ap wè. Men ki sa k te di? 1 n pa oblije ni nan voye wòch, 1 n pa oblije ni nan kraze brize. Gen tout fòm de mobilizasyon moun ka itilize pou pase yon revandikasyon, pou fè pase yon revandikasyon. Gen tout fòm. Li pa fòseman se vyolans lan. Gon sitwayen ki raple nou ke gouvènman Etazini an te deja anile viza Moïse Jean Charles. Ebyen vwala, wi. Wi, yo te depòte l. Se te 25 janvye 2002. Alò, se lè sa a Moïse Jean Charles te konfime sa. Men se sa m ap mande, pou ki krent li gen la a? Antouka, mwen menm m pa ta renmen nan plas Moïse, paske Moïse li nan yon dilèm. Paske manifeste, e y ap di ke Alex ale m ap manifeste, toujou pran dat istorik yo, fè briganday, fè tout bagay. Pa fè anyen, yo va di, ah, gad Moïse nan jodi a, papa, 18 novanm pase, anyen pa fèt. Donk, kèlkeswa jan Moïse ta kanpe la, t ap toujou gen ti pawòl anpil la. Mwen, m pa ta renmen nan plas Moïse. Trè sensèman. E li di sot pran egzanp la, aprè sware an, donk, te gen anpil dezòd ki te fèt. Moun yo pa, gen anpil moun ki pa t padone Moïse sa, kanmenm. Donk, kounye a mande l pou l al fè menm lòbèy la ankò. Ou pa ka kontinye nan lòbèy, lòbèy. Wi, wi, wi. Ou konprann? Donk, antouka, mwen papa, mwen di papa, moun ki te panse l ta pral fè briganday, kraze brize, nou t ap ri l. Mwen di, kraze brize a pa ba ankò. Wi. M ta swete l rete konsa, menm aprè eleksyon. Se sa wi mwen menm. M ta swete l rete konsa menm aprè eleksyon. Pou n sispann fè lòbèy nan peyi sa. Tout ti bagay se leve kanpe, voye wòch, pèsonn moun pa ka, peyi a pa stab ditou. Guerrier Dieuseul, aprè n fin fè ti bat bouch sou aktyalite a, m te vle fè yon kout pwojektè sou drapo a maten an, san m pa gen okenn pretansyon ke nou pral fè yon kou distwa Dayiti, si w vle, pou zanmi oditè, pou zanmi entènot yo. Men m panse ke l nesesè, alavèy fèt drapo a, kòm demen, si Dye ve, nou p ap la, omwen pou n rafrechi memwa sila yo k ap swiv nou yo, sila yo k ap tande nou yo sou kesyon drapo a. E kèlkeswa ti Ayisyen ki nan lekòl primè jodi a la, donk se sèten l ap gon ide de kisa istwa bikolò ayisyen an ye. Donk batay ki te mennen kesyon drapo a, disons mieux, tout batay yo ki te mennen kesyon drapo a, soti nan sa n rele mawonaj kòm rejè de yon système d'exploitation par les captifs ou esclaves, si w vle, pou rive jis nan guerre de l'indépendance lan. E yon senp rapèl, Lydie Alexandre, m pa konn si w te fè bon primè, sosyete Sendomeng lan te stratifye, sètadi te gen plizyè klas, plizyè kouch, si w vle, men nouzòt, nou kapab mete l an de kategori oubyen de grann kategori. Men timoun k ap tande yo ap di w ke nan sosyete sendomengwaz la, si w vle, te genyen blan, te gen afranchi, m pa konn si w la non Marie Joëlle, konnen ou kite lekòl lontan, te genyen esklav, e menm nan esklav yo te gen plizyè kategori. Te gen esklav a talan, esklav domestik, esklav dè chan, elatriye. Men nouzòt nou pale de de grann kategori. Te genyen d'une part les opprimés, epi te genyen d'autre part les oppresseurs. E nan pi ba echèl la, ou te jwenn sa n te kapab rele les noirs et les mulattes. An kèlke sòt, ke w te ka konsidere kòm de gwoup ki te viktim sistèm esklavajis la. E drapo ayisyen an, jodi a, petèt nou wè ki pa gen twò grand enpòtans oubyen ki pa gen menm enpòtans lan nan je Ayisyen yo, li reponn an kèlke sòt a sa n rele yon filozofi, yon ide fondatris ki rele inite. Inite, si w vle, antre de kategori sa yo, nou te kapab di ki te batay, en, ki te sakrifye yo, kò e am, pou yo te vini dèzòm lib. E n ap sonje ke premye drapo ayisyen an, li te adopte, se te yon 18 me 1803, e si n pa twonpe n, se te dènye jou kongrè Akayè a. E listwa rakonte Lydie Alexandre, Dessalines te pran drapo trikolò fransè a, trikolò ki te gen 3 koulè, li retire blan ki te nan mitan an, jan l te retire viktwa nan men lame napoléonienne nan, epi apre sa l mande Catherine Flon pou l koud band ki rete yo e ki ta pral ban nou le bleu et le rouge. Men listwa rapòte tou, lè Dessalines vin anperè kounya, lè Dessalines vin pote non Jacques Premier, e Dessalines ta pral pwomilge yon nouvèl konstitisyon enperyal, nou raple n se le 20 me 1805, e kòm drapo anpir li a, otomatikman li ta pral vini avèk le noir et le rouge. E jodi a se koulè sa a pitit anperè a adopte. Bon, li di wi, pitit anperè a adopte. Pa mande m kiyès, pa mete m nan zen. Ok, toutalè a, Lydie t ap pale de jan moun yo souye dat istorik yo, jan moun yo ap krache sou yon seri de senbòl anndan peyi a. E lè n di moun yo, soti nan senp sitwayen rive nan pi wo otorite yo. Genyen yon sitwayen ki rele Marcus Garvey, misye se yon Jamayiken, misye se yon militan nwa, misye se yon apôtre de sa yo rele panafrikanism. Misye te di ke yon pèp ki pa konnen pase l, ki pa konnen orijin li, ki pa konnen kilti li, li sanble a yon pye bwa ki san rasin. E gon lòt sitwayen li menm, ki rele Winston, Winston Churchill, nou sot ap pale de li off mic la, Lydie Alexandre, misye te eksplike li menm, yon pèp ki bliye pase l, donk se yon pèp ki kondane pou l reviv li. Donk 2 sitasyon sa yo, si w vle, zanmi oditè, yo kapab rezime a yo menm sèl dram ke Ayiti ap konnen jodi a. E drapo sa n ap pale a, li ratache a pase nou. E lè w pale de pase peyi Dayiti, se yon pase gloriye. E pa pou san rezon ki fè w wè chak fwa pou n pale byen de peyi sa a, nou oblije fè plizyè bak, dè zane, dè deseni, menm syèk menm, pou al pran bagay nou te fè ki bon. Donk, yon peyi ki gen istwa ki make lemonn, si w vle. Donk, esklav Sendomeng yo, yo defini, oubyen yo redefini, si w vle, sa yo te rele nosyon imanite a. Yo ranvèse yon òd mondyal, kote se te esklavaj machan, yonn nan fòm ke sistèm kapitalis la te pran. E zansèt nou yo, n ap sonje, te di non, moun pa nou, moun nwa pa bèt. Donk, se moun nou ye, e jounen jodi a, nou wè kisa sa bay. E tou dènyèman la, nou wè gen plizyè mouvman e pou denonse rasis ke nwa yo ap viktim. Ou sonje fame mouvman sa, m kwè se Black Lives Matter, ou menm ki pale anglè li di. Black Lives Matter. Ou konnen ou pale anglè, mwen m pa pale anglè. Donk, drapo a, an kèlke sòt, li te dwe raple n de bagay, Guerrier Dieuseul. Premye bagay li te dwe raple nou, li te dwe raple nou ke nou lib. E nou lib o pri di san. Dezyèm bagay, li dwe raple nou ke nou kondane pou n viv ansanm, atravè egzanp nwa e milat yo. Men si w byen gade o fil de listwa, ni gason, ni fanm ki pran tèt peyi sa a, ideyal sa yo devye l, yo mete l de kote. E a yon moman nan istwa nou, nou sese, nou sispann, si nou te konn fè l avan wi, transmèt fyète oubyen senbòl dinite e de kouraj sa bay sosyete a. Men kisa sa vle di, Lydie Alexandre. Lontan lè w ap grandi, ke se swa atravè liv tankou J'aime Haïti, Civique et Morale, pa konsa yo te rele l, oubyen sa paran w ap rakonte w, oubyen lòt, yo toujou ap aprann ou renmen drapo w, fyè de drapo w. Yo toujou di w ou pa gen dwa fè drapo a si, ou pa gen dwa fè drapo a sa, lè drapo a ap monte, men ki konpòteman w dwe genyen, elatriye. Yo toujou di fò w renmen peyi a, fò w sesi, fò w sela. Donk, se atravè lanmou pou peyi a, se atravè lanmou pou senbòl yo, nou ta dwe aprann ti Ayisyen vin sitwayen. Pandan w ap pale de sa, eskize m ap koupe w lapawòl, m ap gade yon videyo avan yè, sa gen yon semèn, sou yon TikTok, yon ti Japonè, yon Azyatik k ap kriye, li kouche sou kabann li, l ap kriye. Epi imedyatman televizyon kòmanse pase im nasyonal la, li kanpe kriye a epi l kanpe. Li sispann kriye epi l kanpe sou kabann nan. Drapo annik fin monte, l kouche kabann nan, l pete kriye ankò. Donk sa vle di se yon siy de respè. Ou konprann? pou drapo peyi l. Jisteman. E sa m di w, se le symbole. Se tout sa l charye dèyè l kòm filozofi. Men mentnan, ann Ayiti, timoun pa monte drapo ankò nan lekòl. Kounye a, timoun depi w wè drapo ap monte, kache y al kache nan twalèt, wi. E m pa t la, m pa gen anpil laj menm jan avèk Marc Joël Jean ki fèt sou Flora. Ou te konn siklòn Flora? Alèn. Yo rakonte n Marc Joël Jean, m pa konn si w te la, avèk Duvalier. Donk, respekte drapo a se te yon obligasyon. Donk, sou Duvalier yo di Marc Joël Jean, ou pa t ka pase devan yon kazèn, drapo ap monte pou kaskèt nan tèt epi pou kontinye ap vake a okipasyon. Devan palè tou. Èske se vre, Marc Joël Jean? Men an reyalite, se pa avèk fòs kontrenyant sèlman non pou ta pèmèt yon sitwayen, sa n ta kapab rele enteryorize valè l. Ou konprann? Li te dwe pase pa yon pwosesis, e pwosesis sa yo dwe rele edikasyon. Edikasyon. Yeah. Sa vle di, se atravè edikasyon sa w t ap transmèt timoun k ap vini an, sa n rele santiman patriyotik la. Le sens. E li di sot eksplike sa la, depi kèk jou, nou antann nou nan peyi a, nou pa respekte pyès dat istorik, nou pa respekte pyès senbòl. Lizye Alexandre sot di sa la, opozisyon ki t anfas Jovenel Moïse la, depi lè y ap fè opozisyon sa a, pa gen pyès dat anndan peyi a ki vle di anyen ankò. Premye janvye pa ka selebre fèt de lendepandans. Mwen imajine m 4 jiyè ki pase kòm de manyè inapèsi pa egzanp Ozetazini. 18 novanm, manifestasyon aba, briganday, tire. 18 me, menm bagay yo. 17 oktòb, yon pakèt bagay. Gwo zen dan la repiblik. Men, Lydie Alexandre, fò m di w, si n ta vle ouvri yon ti parantèz, se pa sèlman dat ak senbòl yo k pase anba pye non. Gon pakèt bagay ki pa sakre ankò nan peyi a non. Gon pakèt bagay tradisyonèl nou pèdi bagay sa yo. Respè. Ou wè legliz, legliz, sa legliz te reprezante nan sosyete a 20, 30 ans de cela, Lydie Alexandre, m pa kwè gen moun ki p ap dakò avèk nou si n di l pa reprezante menm bagay la ankò non. Non men sitou nan tout skandal kèk legliz ap ye la ces derniers temps. Des leaders, pasteurs, prêtres, tout sa yo. Li di, sa lekòl te reprezante 20, 30 ans de cela, li pa reprezante l jodi a nan peyi a non. Elèv ap bat pwofesè. M ap gade yon videyo kareman. On pwofesè ap pale avèk on elèv, li met men nan gagann pwofesè a kareman. Gwo gagann pouse pwofesè a nan mi, lòt elèv ki entèveni fè l pa touye l wi. Ou konprann? Timoun yo, inifòm lekòl tou, inifòm sou yo, te gon enpòtans. Y ap fè lanmou nan sal klas la. Wi, te gon respè depi w lontan, depi w moun kwaze on timoun an inifòm lekòl. Ou wè timoun sa gon pakèt enpòtans nan zye moun nan, men timoun kounye a yo souye inifòm nan, w ap gade timoun ki pral nan pwogram, al nan klèb. Lè m sonje m t ap gade yon videyo m kwè nan dènye jou egzamen ofisyèl, te gon pwogram pisin, timoun an inifòm ap pandje yo. Sa vle di menm inifòm nan yo souye, pa gen ankenn respè pou sa ankò. Gon pakèt kwayans, ou pa konn tande lè timoun yo di w konsa, a! Depi lannwit tonbe pa soti non, dyab ap manje w, pase si lòt bò. Ki bò? Kounye a e lannwit moun y ap veye pou yo sove, pou y al regle afè yo. Timoun piti. M sonje lè m nan primè, m te lekòl Collège Christ Rédempteur, ane 93, Kafou. Direktè lekòl la te gen yon bagay li te di, e sa vin kenbe mwen jiskaprezan. Depi w wè lekòl relache, gen machann ki konn devan ap vann de ti bagay pou timoun manje. W wè direktè a soti avèk yon mikwofòn. Elèv Christ Rédempteur pa manje nan lari. Depi w wè direktè Mèt Wilson, tout moun kouri. Pa nan bagay manje. Ou an inifòm lekòl, ou pa ka ap manje nan lari. Donk kwayans, nou pèdi bagay sa yo. Respè pou ti granmoun. Kòman ou te ka pèmèt ou, kòm timoun, mwen m te gentan jwenn yon ti bagay nan sa wi, epi yon granmoun la w ap soufle. Oh non. Oubyen tou de twa granmoun reyini y ap diskite ou menm ou vin parèt, w ap gade yo nan je tankou sa W ap foure bouch ou nan pawòl la tou. Ou rantre nan konvèsasyon. Jodi a la moun yo, timoun yo entèveni menm, san ou pa pale avè yo. Lontan yon timoun, de granmoun reyini ap pale papa. Gade, ou parèt sèlman, gon jan paran w gade w, li pa bezwen di w anyen ankò non. Ou ka tou al kriye wi. Gade l gade w wi. Jodi a de twa granmoun reyini ap pale papa. Se yo pa envite timoun nan, li gentan plase mo pa l. Ou wè de timoun kanpe ap salanbon granmoun anba pawòl. Ou imajine w lontan, ou gen dwa rantre nan yon espas epi ou chita, epi gon pèsòn aje k vini, lojik la vle ke ou leve, ou ba l chita, paske li menm l antre nan laj, li pa ka fè anpil tan kanpe. Ou menm jenn gason ou ye, jenn fanm ou ye, tout san w sou ou. Bon, granmoun nan konn antre l kanpe, sa pa di pèsòn moun anyen. Ou konprann? Moun di sa yo vle sou granmoun, moun di sa yo vle devan granmoun, yo fè sa yo vle, elatriye. Donk se de bagay ke n pèdi, li di. Respè pou moun andikape, moun ki a mobilite redwit yo. Ya, nou pèdi valè sa. Se de bagay ke n pèdi. Kounye a la wè moun nan, moun nan gen yon andikap, olye pou timoun akonpanye l pou fè ki bagay, y ap griyen dan sou li. Oh wi. Donk nou pèdi sa yo tou. Si n t ap drese lis de bagay ki pa vle di anyen oubyen ki desakralize anndan peyi a, nou te ka fè tout emisyon an la wi. Rive demen maten wi, li di Alexandre. Men ou konnen se nivo edikasyon an ki bese ki fè sa tou. Pwoblèm edikasyon. Nou t ap pale avèk Joël Fanfan yon lè. Joël Fanfan, nou t ap eksplike, pou ti ameriken an Ozetazini, wè respè de la konstitisyon, respè lwa a, li son eleman sakre. Dayè, tout tande w tande Etazini fò a, se lalwa yo aplike wi. Le respect des droits, li son bagay inalyenab pou le pèp ameriken. Men se sa k fè anpil Ayisyen, lò, menm si w wè y ap fè tout dezòd nan peyi a, Depi yo rive yo koupe yo. Yo konfòme yo. Ke se swa nan sa k gen rapò avèk kondwi, nan sa k gen pou peye taks. Yo respekte tout bagay alalèt paske yo konnen ki sanksyon k ka rezève pou yo si yo pa respekte l. Depi lè m timoun m tande w ap vwayaje li di. Ou pa konn tande ti ameriken k ap pale lè w swa yon polisye kanpe l oubyen yon polisye vin lakay li li di w j'ai des droits. Bon an anglè l di l. M pa ka di jan yo di l an anglè. Men yo di l li toujou di souvan j'ai des droits. Men ou ka wè fraz sa a li senp. Men aussi simple qu'elle puisse paraître li di Alexandre li charye tout yon filozofi dèyè l wi. Ou ta kab di tout sa n rele yon dimansyon sacro-sainte de principe et de droit. Men lakay nou, nou pa respekte menm lavi. Nou t ap di sa yè. Moun mouri, sa pa di nou anyen. Plizyè moun mouri, sa pa di nou anyen. Se kòmsi nou vin abitye avèk sa. Donk, ou poko tande lè moun ap manifeste pou yon bagay kèlkonk nan peyi a, epi yo di, a poukisa pa touye moun sa yo? Ap ba moun lapè. An pa revandike anpeche peyi a mache. Poukisa w pa touye moun sa? M konn tande moun ap di sa wi. Oubyen tou, e e sa w vin fè la? Touye sa yo, yo fini. Men nou, afòs ke n ap abitye avèk mò, chak jou n ap kwaze mò nan zye nou, chak jou leve ou jwenn yon kantite mò. Donk sa vin pa di, li vin tounen yon fè divè. La vie c'est la plus grande institution et la plus sacrée. Donk si n pa respekte lavi, li di Alexandre, Ou wè kesyon bagay dat drapo, dat istorik, sa pa gen anyen n ap respekte ankò non. Pa gen deba sou sa non. Nou t ap pran egzanp pèp ameriken an, men nou ka pale de verite tou. Verite a se yon eleman enpòtan li ye pou ameriken an. Ou wè depi w bay pèp ameriken manti, li di, selon sa m li, selon sa m gade atravè lè seri, se pi gwo outraj ou te ka fè. Anpil. Ayisyen pran ti plezi bay ameriken manti, swa lè y al anbasad oubyen lè y ap fè de bagay. Men te mèt yo vin wè w 20 tan aprè, 10 an aprè, y ap fè w peye pou li wi. Yo pa di m te gen yon bagay yo te rele pipelòn, kòman li bagay sa li di, lè kòb yo t ap bay moun yo pou kowonaviris la. Li di m gen de Ayisyen papa li di. Wi, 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 k al pran kòb vre. Ki monte dosye yo k al pran kòb la. Wi, aprè sa. Blan bay kòb la, yo panse yo bon sou blan. Men yo di dènye moman la gen plizyè nan yo ki te nan kouri. Wi. Gen plizyè nan yo ki te nan kouri. Donk, depi yo kenbe w, te mèt se 20 tan aprè, donk w ap peye, w ap peye pou sa. Men, si w gade nan peyi pa nou, nou pa respekte lalwa. Ou konprann? Nou di nou gen pwoblèm konstitisyon, poutan men sa nou genyen an la, nou pa janm respekte l. E nou te ka pran plizyè lòt egzanp. Men sa k fè sa? Jounen jodi a, nou gen yon sosyete kote nou pa respekte anyen. Menm desakralizasyon nou t ap pale a, èske w te konnen lontan yo di simetyè se yon kote ki trè bagay sen, bagay silans. Gen de zòn anndan peyi a, timoun al fè aktivite lajenès nan simetyè yo. Laplèn, anvan w wè majistra, m kwè Rony Colin, te pran desizyon swa klotire. Simetyè la. Aswè papa, e bòdèl bagay sa tounen, te konn tounen. Wi, bò simetyè a, medam yo e la yo te konn distrè yo. Men depi w wè moun lontan, depi w parèt nan simetyè, yon konpòteman, ou vin rekeyi w, ou vin fè yon ekip bagay, ou vin medite, vin pale avèk, ou konprann? Al pale a papa Legba. Ay, nou t ap di sa la, moun al fè aktivite jenès nan simetyè, timoun ap griyen dan sou granmoun, otorite ap boule limyè wouj, ou konprann? Gen limyè wouj epi nèg la pase nan lòt sans lan, l ale, sou baz ke l gen sirèn, li prese, l pral travay. Nou vyole tout prensip, donk depi n gen pouvwa, nou fè blag ak tout bagay. Brèf, m ta kapab di menm nan jeng n ap pale gen lwa. Bon, alevwa pou nou menm. E malerezman, an giz de konklizyon, Lydie Alexandre, se nan lo sa a, drapo a tonbe. Malerezman. Si m poze w yon kesyon la a, m pa kwè w ap ka reponn non. Èske w konn konbyen otorite, konbyen nan otorite yo, konbyen moun ki rive aksede a de pòs enpòtan anndan peyi a ki konn im nasyonal la. Yo pa anpil. Ke l te depite, ke l te senatè. Ou yon ti egzèsis nou te konn fè la chak maten. Egzèsis sa manke mete n nan kou. Gen moun ki pè, ki pè pou nou poze yo kesyon nan entèval 7 è 45, 8 è. Wi. Guerrier. Wi, wi. Poukisa? Pou yo pa chante im nasyonal la. Sa te bay pwoblèm wi. Gen nèg ak fanm ki rive nan pouvwa la kòm minis, kòm direktè jeneral, kòm yon seri de wo fonksyonè, gwo kad, men kòm diplomat k al reprezante peyi a aletranje, yo pa konn istwa peyi a non. Menm premye kouplè im nasyonal la yo pa konnen. Se grav wi. Ay! Ebyen, m ap repete sa fò, e nou te di sa isi a deja, Nou genyen on defisit d'Ayisyen. Nou jis genyen, jan n abitye di l isi a, des hommes et des femmes en transit. De moun k ap pase, k ap fè on ti tan, men ki wè yo nan lòt peyi. Nan lòt peyi. Depi timoun nan ap grandi, se swa l di w li sou rezidans kounye a, oubyen l di w paran l lòt bò l ap tann yo voye vin chache l, oubyen tou, li di w l ap fè tout sa k depann de li pou l kite peyi a, sitou jodi a, vin gen nouvo pwogram Biden nan. Elatriye. Ebyen se sa k fè anpil otorite tou depi yo aksede nan yon pòs premye sa yo fè. Yo voye pitit yo, madanm yo lòt bò. Epi y al envesti aletranje tou. Imedyatman yo fin envesti kan pou kan pou manda yo fini, yo retounen nan peyi, y ale nan peyi ke yo envesti a. Ebyen lè w gen yon peyi konsa Lydie Alexandre, lòske w an tranzit nan pwòp peyi w, gen yon pakèt bagay ki p ap enterese w. Gen yon pakèt detay ki ta dwe detèminan wi, yo p ap enterese w menm si yo ta detay. Yo p ap enterese w. Ou poko wè de moun k ap di w klèman bay blan peyi a. Wi. A di a, e pa anyen n ap fè peyi a, bay blan. M pa imajine yon ameriken k ap di bay kanadyen peyi yo, oubyen bay yon japonè peyi yo, oubyen yon japonè k ap di bay ameriken peyi yo. E nou sonje nou pa fete 200 zan endepandans lan. Donk pou moun ki potko fèt an 2004 yo, timoun, timoun, timoun ki, ki pwobableman gen 19 an kounye a la, ki te two jèn. Donk, pou ta ka poze kesyon, poukisa nou pa fete 2004? Ou ka toujou rale plizyè, e, plizyè agiman pou jistifye ke men poukisa 2004 pa, pa t fete 200 zan endepandans lan. Men gen moun ki ka di w se paske nou pa transande pa sa yo rele valè repiblikèn. Men, Ariel Henry al fete drapo a Kap Ayisyen. E li retire l Akayè pou rezon n konnen yo. Ankò yon fwa, sa pa etone m. Pou rezon teritwa pèdi. An 2014, administrasyon Martelly-Lamothe la, yo komemore 208 an lanmò Desalin nan yon anbyans de pwofanasyon. Nou sonje sa, se kout gouyad, se pil bagay ki t ap fèt. M pa bezwen retounen sou sa, lè m fin di w sa yo, Gen moun ki di m ap anmède, m ap chache la petite bête. Ah, anmè. Ah, anmè! On ne fait pas cela à un peuple, on ne fait pas cela à une histoire, une épopée comme la nôtre. Donk, nou t ap di depi kèk ane la, dat senbolik yo, yo vini des rendez-vous de manifestation, li di sot di sa. Donk, jenerasyon sa a, yo poko enteryorize, si w vle, la fierté ki kache dèryè on moute drapo a, parad ble e wouj ki konn abitye gen nan peyi a. Anpil nan yo nan 20 lane ankò poutan, an palan de jenerasyon jodi a, pwobableman se yo ki pral vin dirije peyi a. On peyi yo pa menm konn istwa l, yon peyi yo pa menm aprann renmen. Donk menm dan la dyaspora, moun yo pa pral dakò avè m non. Menm dan la dyaspora, men aprè festival konpa, ou konprann de twa bal, kisa w Ayisyen fè ankò pou fete drapo? Gen moun nan dyaspora k pap dakò avè m, men c'est une évidence. Donk m ap fini, mwen envite nou al gade yon film yo rele Le Patriote, m kwè se Mel Gibson hein, epi n ap finalman konprann kisa sa vle di renmen yon peyi. Donk jodi a nou wè de jèn ki chwazi pou trayi peyi a nan pwòp enterè pèsonèl yo, jèn wi, e pa granmoun non, ki chwazi pou delibereman vyole tout prensip, tout lwa, e jis pou fè tèt yo plezi, e yo menm vini avèk ti fraz sa yo nan pòch yo, donk se pa yo k ap vin ranje peyi a. Donk Lydie Alexandre te di l, jodi a nou panse gen yon seri de bagay pou nou retounen avè l, fòk nou refòmate Ayisyen. E si n ta vle prete langaj enfòmatik sa, men fòk nou gen yon lojisyèl pou nou refòmate Ayisyen, e lojisyèl sa li pa lòt ke edikasyon.